4 heures. Kòm nou konnen deja, mwen se Alisha. Jodi a mwen vini ansanm avèk yon nouvo videyo pou nou. Èske mwen ka satisfè nèg mwen, sex friend mwen, mari mwen, mennaj mwen, nèg ki konn banm plezi an, èske mwen ka satisfè l malgre ke mwen gen règ mwen, ki se 99 plis 1 100, nou konprann, ti bagay wouj lan. Bagay sa, depi ke l pa vini, si ke w potko prè a, gade, tout anndan w di lèt la, donk se sou li m ap pale. Èske mwen ka satisfè moun ki nan vi m k ap met plezi pou mwen an seksyèlman malgre ke mwen genyen règ mwen? Ay! M ap kòmanse pou m di w ke gen diferan nèg, diferan gason, yo chak la panse l yon fason pou sèks. E m ap kontinye pou m di w ke sèks, pou fè bagay, pou plimen, pou flanbe, se volonte nou tou lè 2 moun ki pral fè l yo ki pou manifeste. Si moun nan di w non, non se non, ou dwe respekte sa. Ok, èske m ka satisfè nèg mwen seksyèlman malgre ke m gen ti bagay lan nan fouk mwen? Gen nèg, se vanpi yo ye. Sa vle di yo pa pè san. San pa san, gade y ap bay manchèt adwat, agoch, se pa vini k pou sove w. Konsa tou gen nèg, depi l tande ti bagay wouj sa a vini, kabann nan te mèt zouloulout, gade kabann nan divize, e kòmsi kabann nan se yon gwo kabann paske kòmsi l divize. Pou li menm ou pa egziste. Lè règ la fini, lè ti bagay la fini, la tounen sou do pye w. Paske li pè, se swa ke li poko prè pou fè timoun, se swa ke li pè san, se swa ke lè l, si pa egzanp li wè l, l ap ba l kè plen, tout sa yo. M ap di w ke wi ou kapab satisfè nèg ou malgre ke ou gen règ ou. Ou ka satisfè l diferant fason. Ou ka satisfè l si ou fè ti bèf pou li, kon jan moun yo konn di l lan. Ou konprann? Ou souse berejèn nan, w ap met plezi pou li. Gen nèg depi w ba li l konsa, bon li gentan twò satisfè. Gen nèg li menm se laponyèt li bat paske depi madanm li gen li p ap pwoche pre l. Konsa tou gen nèg fò se lanbe w lanbe l. Souse tete l, souse bò kou l, souse zòrèy li, pale nan ti zòrèy li, ou konprann, fè lang ou antre nan zòrèy lan, si ke zòrèy lan pa t pwòp, bon se si ke tout kras yo, w ap tou soti, w ap tou soti ansanm avèk yo. Donk, wi, nou kapab, wi, depi nou vle, nou kapab satisfè nèg sa a seksyèlman, menm si gen le rouge nan kay la. Konsa tou, gen nèg, humm, si ke ou genyen l, li pa gen pwoblèm, l ap pran l nan tou dèyè a tou. Ou konprann, paske gen moun ki fè sèks nan tou dèyè. Konsa tou medam yo tou, nou ka fè lèzonyon. Paske gon nouvo stil kounye a, nou ka fè lèzonyon tou pou mari nou, pou nèg nou. Pa konnen non. Mwen menm, m t ap di ke pou m ta fè lèzonyon pou yon nèg, fò ke nèg sa a ta fè l pou mwen. Men si ke nan ka ou, nèg la p ap fè lèzonyon pou mwen, mwen, m p ap fè lèzonyon pou ou. Sa se si. Donk, gen diferan fason nou ka satisfè moun nou, oke, seksyèlman, lè ke nou genyen ti bagay sa. M ap di w ke mete plezi nan relasyon w. M ap di w ke bay plezi, fè nèg ou sa, zanmi w, big patnè w, ba l pòz, m pa konnen, ou konprann, mete w alèz lè ke w ansanm avè l, pa vin fè ke lè nou fin plimen, epi tou nou chak la on bò, ou konprann, fòk gen ti dyalòg, ou konprann, m te di nan yon videyo deja, fòk gen ti dyalòg, èske m te byen pèfòme sou stage lan? Dekwa pou pwochen fwa, pwochèn fwa, wa konnen ke kisa w ap genyen pou prezante sou stage la. Donk, se zanmi pa w Alisha, m ap di w ke ankò, fè bagay, met plezi nan relasyon paske bagay, sèks, plimen, se youn nan baz yon relasyon. Ok. Gen nèg tou menm si w te fè bagay avè l maten midi swa, sa pa vle di ke l ap ret avè w. Men. Lè ke ou renmen yon moun, ou santi ke ou wè avni w nan li, met plezi. Si ke ou pa konn bagay yo, fè nèg la mete w chita pou l ba w plezi. E mesye yo tou, lè ke nou gen madanm nou, nou konn madanm nou pa konn bagay yo, donk mete madanm nou chita, bay madanm nou plezi, di madanm nou men kòman bagay la ye, men kòman nou ta vle l, men kòman l sipoze ye. Dekwa ke pou nou pa ta gen ide, si nou ta tande yon zanmi nou pale de bagay sa, pou nou ta anvi bay yon koudèy deyò. Ok! Se te zanmi pa w Alisha. Se videyo sa m te pote pou ou jodi a, m espere ke ou renmen l, m espere ke videyo a rive sou ou. Donk, n ap wè nan yon pwochen videyo. Randevou kase. Rete branche, pa bliye pataje, abòne, like videyo yo e envite yon zanmi w, yon fanmi w abòne ansanm avèk chanèl sa pou l wè bèl bagay, bon bagay ki gen sou chanèl Alisha Berlanda. Donk, randevou kase pou yon pwochen videyo.